kòb, ou konnen m pa nan kaka. M ta voye w tonnè, m ta fout tonnè w, m ta fout tonnè. Si m te jwenn ou tonnè, m t ap koupe w tonnè, m t ap kase w tonnè. Respekte m tande, paske ou wè mwen menm, lè m pran yon moun, m fè bourik ranni. Se mete w anlè jiskaske w mouri. W ap pede pale kaka chak pete w pete w boule w kilòt. M ap vini, si w wè m poko vini, pa bezwen enkyete w, nou te fè yon pran yon ti poz, kounye a n ap retounen pou n ap retounen talè, nou t ap boukannen glas sou gri, ou konprann. Manman 4 pitit lap tchat toujou. Gade kounye la, gade bebe lap ekri. Kote bagay yo chanje kounye a wi. Mezanmi woo. Kounye la li mande m 300 dola. Konsa la, epi tou konbyen kòb m gen lakay la 50 dola wi. Vakabon, m pral fout li pawòl vakabon, m ta pito fout yon bon tafya pou m ta bay bon pawòl, pawòl rastafari, pawòl zenglendo, tout pawòl sa yo ladan. Konsa. Depi maten m pa pran anyen non men fèy tèt mwen mwen ba. E m gen fimen men menm manman m si mwen manman m ap vann manman m wi menn. Sa m ta fè la gon granmoun ki rele pè nono nan blòk la k ap bay pwoblèm. Kot sa l ye la m pa ta woule bèl machin nan. M al tcheke picture m. Sa k gen la tcheke? Oh, sa k gen la tcheke? Di papa. Poze men. Sa k gen menm, ki pa pran isi a la? Ah bon men, di bon men. Ah, m poze m nan blòk mwen la patnè, m poze m chita la anfen men. M panse konsa. Ah, nèg poze an solo men, ou konnen men. Sa k gen menm? Monchè men, manman m men, nou gen granmoun men, nou al pran men. Sa ka banm pwoblèm men. Nèg bezwen woule bèl machin pitchon. Kòman vye granmoun nan wap vini sa menm? E pa fè blag nan debòde. Granmoun ki rele pè Nono frè granmoun la. Bagay pa ka konprann non. What the fuck de pè Nono? Men sak pase w? Fò ta fon nonm fò kraze granmoun sa, fò m retire manman m nan men pè Nono menm. Nèg bezwen woule bèl machin, e pè Nono kap banm pwoblèm. Sa w panse? Nap boule kòb lakay misye? Ann pull up lakay li bòt. Pa gen pwoblèm non menn. Yo. Paske zanmi m ou ye sa fè map fè sa pou ou frè. Pa gen chwa menn. Ann ale, ann ale frè. Pa gen chwa nèg. Pa gen pwoblèm bro. Konsa. Tout pawòl sa yo ladan. Kote misye rete, kote misye rete la? Kote? Kisa? Mesye, sa k pase? Kòman? Yo, yo avanse la pou kenbe pè a pou misye a nan mitan. Sa k pase la? Mesye, sa se lakay mwen. Misye mache mèt tèt li. Gade. Yo pè a, yo pa fon dezyèm, yo pa mete manman an, manman. Talè, talè, manman pa mwen oubyen manman pa w? Paske manman pa m gen 101 ane. Ou pa vle kite manman an repo. Kon sa, sa se manti. Pè, pè a. Kisa l ye? M ap konte sou 3. 1, èske w ap kite manman an repo? Non, talè, poko, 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 talè, poko, talè. Manman w, se yon manman ki dous anpil. Men sa pale m de nou. Pale m de nou, ki moun nou ye. Mwen menm pa janm pa anlè nou. Paske pou m pa ta anlè, m ta pito bwè kleren. Pale m de ou menm. Kisa l ye? Kisa, epi tou Flo, sa vle di se Flo t ap flo sou mwen la. Kisa l ye? Ou se yon bon pè monchè. Kisa l ye? Ou se yon bon pè, m vin pale ansanm avè w. Chita, chita, chita. Ou menm la, gade. Chita n ap pale pè a. Talè, m pa ka chita non, m pa ka chita non. Paske m tande yon move pawòl k ap pale. Paske, ou wè mwen menm la, ou wè kabare sa, sa achte m achte. Sa vle di m pa nan zenglendo, m pa nan kase kay moun. Ou konn se sa mwen menm tou. Kisa nou vle di la? M konnen w wi ti bray la. Gade, ou konn sa w ap fè pou mwen? Talè, talè, ou konn sa w ap fè pou mwen? Al di manman w lave pilo m ap vin a manch lan tande. Di manman w lave pilo m.